Aquí en Barahona, atento a nosotros, atento a nosotros. Que violó una muchachita de 3 años. Bonjou, bonswa ak tout fanatik Wa Info 509 yo. Sa pral depan de lè ou pral gade emisyon an. Bon, nouvèl mwen genyen pou nou jodi a ki se 9 oktòb 2024, se yon nouvèl ki vrèman tris, ki vrèman chokan. Daprè sa k ap pase Ayisyen an Repiblik Dominikèn. Frè m, sè m yo, li lè li tan pou Leta ayisyen kale je yo, pou yo pran yon desizyon, pou yo kapab fè yon bagay serye, pou yo kapab mete yon estabilite nan peyi nou. Pou pèp ayisyen te kapab rale yon souf, te kapab chita nan peyi yo, pou yo viv alèz. Daprè sa m ap swiv an Repiblik Dominikèn, sa k ap pase nou la a, e pou rezon nou vin ap viv jan de sitiyasyon sa yo, se yon bagay trè senp. Nou te kapab viv lakay nou paske yon Ayisyen ki vin an Repiblik Dominikèn, nou vin travay. M ap gade yon videyo ke yo voye ban mwen jodi an la, sa pi rèd ke jan imigrasyon ap maltrete nou an. Paske menm ke imigrasyon yo kenbe w, yo maltrete w, yo ba w kou, men si ke w pa mouri, y annik rive yo lage w sou fwontyè a lakay ou. Men m ap gade yon videyo, videyo sa rann ou viv avèk yon chagren, yon sikatris nan kè w ki p ap janm efase, yon maleng. Pou n al pi lwen, yon jèn gason, yon kote nan Repiblik Dominikèn ki rele Barahona, m ap gade nan yon kampo, nan yon kanp kote Ayisyen an gèlè ap travay, m pa konnen si se pase l ap pase pou l monte pandan yo lage l sou fwontyè a. Nenpòt 5 a 6 Dominiken, granmoun kou jèn gason, kenbe jèn gason an, yo mare l. Medam, ti mesye, yo mare Ayisyen an. Y ap fè masisi avè l, sa k met peni yo nan bouch li pou l ap souse l. S on istwa terib. Sa a, se pa imigrasyon ankò. Sa a, s on kesyon de vyòl. Yo manyen pwoblèm nan nan tout sans avèk nou. Videyo a m p ap ka poste l viral sou paj lan, men m ap ban nou yon ti apèsi kanmenm. E tout moun ki deja abòne avèk sit lan, e jan de moun sa yo, nou gen dwa al gade videyo a, m ap poste l sou paj mwen an pou n kapab wè l. Konprann sa m di nou an? Paske s on vye imaj, vye, vye, vye imaj. Bagay la pa mwen menm li rive, li fè m mal anpil, anpil, anpil. M ap poste videyo a sou paj Telegram mwen an, nou tout ka al gade l. S on bagay, antanke Ayisyen, nenpòt Ayisyen k ap viv aksyon sa a, ou pa ka pa kriye. Dlo pa ka pa koule nan je w, paske sa vrèman di, sa vrèman dwòl. E ankò m pral montre nou kote yon dam ap pale, l ap di tout Ayisyen mete granmoun sou nou pou n tounen lakay nou paske se pa yon vil wè n ap viv la. Dam nan sanble se yon Ayisyèn ki genlè fèt nan tè a, men li gen konsyans li konnen se Ayisyèn li ye nenpòt jan, menm ke li gen papye dominiken se Ayisyèn li ye. Li parèt tout tèt li, li parèt tout kò l, li di yo mèt fè sa yo vle avè l, li menm sa l ap di a l di l li fini. Ann al swiv avè m. Silvouplè, nou konn sa l ye deja. Silvouplè, ede m grandi fanmi an. Pa bliye abòne, pataje link sa a, jis pou l kapab rive nan zòrèy tout Ayisyen k ap sibi menm tretman, menm ke whatever peyi w te ye a. Paske si w wè sa k ap pase Ayisyen an Repiblik Dominikèn, kò w pa ka pa fè chè de poul. Ann al swiv avè m. Ruth Paulino dice la verdad. Tanta mierda que hablan. Ustedes lo que tienen que concentrarse, coño, en lo que está pasando en Santo Domingo, la delincuencia y toda esa mierda también. Que le están tapando los ojos con inmigración, inmigración, que haitiano y haitiano y no resuelven lo que tienen que resolver. Me importa un culo, coño, que me metan presa y que me manden pa donde quiera. Y es verdad. Tanta mierda que hablan, tapándole los ojos, coño, al pueblo dominicano. Inmigración, inmigración, y no resuelven lo que tienen que resolver. Gyèt manman nou. Epi nou menm Ayisyen, degaje nou, mete grenn nan mouda nou pou nou fè sa nou gen pou nou fè nan peyi nou. Pa kite moun nou fè derespekte nou, nan save nou. Sa fè wont tou. Met grenn nan mouda nou, fè sa nou fè nan peyi a, pou nou soti nan vye peyi sa. Nou pa fout esklav ankò, pa gen esklavaj ankò. Bagay esklavajis la fini. Ap fout travay pou moun. Bagay sa fini. Met grenn nan mouda nou pou fè peyi nou avanse. Pou nou soti nan bagay sa. Anyen fè sa. Met grenn nan mouda nou. Mwen di nou. Ke moun derespekte nou. Ke moun ranse avè nou. Fò nou fini a bagay sa. Pa gen bagay konsa. Fè sa nap fè a pou nou ka avanse, pou moun pa derespekte nou. Ok? Merde moun. A bagay imigrasyon sa. Fatige a bagay sa. Cansada. Merde le monde.